Ou wè? Ou wè de seri de papye. Ou wè tèlman yo kanpe sou fè nou tout mechanste. Ou wè? Ou wè tout sa yo, ou wè gade. Ou wè? Pyès ayisyen yo pran. Tout moun sa ki egal yo. Ou wè kòman fò w wè wi. Kòman moun yo kanpe sou fè nou abi. Tout sa se pyès ayisyen, kat ayisyen men yo sèl. Men yo. Se antre m antre. Paske kote ou mete m nan gadavi a la mwen gon gen yon mwen lè m al gade mwen nan tiwa sa yo epi m ap gade m ap gade wè men ni kat elektoral ayisyen yo pran pou yo fè yo mechanste. Men yo sè pa m. Ou wè sè m men pyès ayisyen yo. Yo fin ba nou ti kat la wi. Yo sezi l nan men nou ankò. Yo sezi l wè li. Men men yo sezi l nan men nou ankò. Yo fin ba nou l. Epi yo sezi l nan men nou ankò. Petèt yo ka depòte nou. Pou yo voye nou ale. Kat elektoral. Wè. Tout sa se pyès. Men yo sè pa m. Ou wè yo men yo. Sa se kat nèf yo fèk ba nou yo. Sa moun yo renouvle, sa yo poko renouvle, yo pran l nan men yo. Ou tande yo pran l nan men yo, epi yo ap depòte yo. Tout sa se pyès ayisyen. Yo pran l nan men yo, sa vle di depi li pa nan men nou, nou ilegal. Men yo. Men tout sa e pyès nèf, moun ki fèk renouvle, yo poko menm ekspire men nou.